chèlès papa, nou pral byen pase la, frè. Oh, sa w gen nan men w pou m devise pou jodi a la, frè m? Oh, frè, mango a pen, papa. Mango a pen. Oh, mango a pen, frè. La trè byen. Fò pa lave men w, men. Pa te lave men an. Mikwòb pi ayisyen, frè m. Eh, e Sen Toma nou ye. Nou renmen yo avan nou pran. Yo di nou lave men nou avan nou manje, nou pa fè sa. Yo di si nou pa bezwen pa soti nan lari, nou pa fè sa. Ret la, lave men, lave men. Epi tou, frè, ban m yon mèt de distans. Ban m yon mèt de distans. Ki ap fè konsa menm? E moun fou yo menm? Ban m yon mèt de distans, frè. Ah, m konn si w pa gen tou. Ban m tou ba ou. Ban m yon mèt de distans, frè. M di misye pa lave, li pran met atè ankò. Sa t rele lave men an. Si lave men te bon jodi a, e pa peyi an Ewop yo t ap ravaje konsa tande frè m. Mesye, gad jan pen a mango te gou Vladimir. An Ewop ban mwen, m konn djòl ou inivèsèl. Papa. Achelis menn, pou di si yo voye Jezi sa vyen prale? Sa vyen. Jezi tèlman gen nanm, si yo ta voye l, m kwè, si l ta tounen Ayiti, m konnen nèg save yo l t ap pran kòm disip li kounye a pou l pa pete bouda l. Humm, yo t ap pete bouda a kisa? Oh. Ou pa konn Galil yo tout bò a? Se sa Galile boude misye monchè. Jezi ap pete fyèl ou menn. Men pen a mango a fout bon vre Loudji. Monchè, pen a mango a bon, li bay fòs. Li bon tou wi. Epi tou Loudji, konbyen fanm ou renmen? Dat m avè w m pa janm mande w sa. Monchè, m te gen 5 fanm. Men yo tout kite m. Poukisa yo kite w frè m? Youn kite m paske m gen defo. Youn kite m paske m gen vizyon. Youn kite m paske m parese. Youn kite m paske m gen twòp fanm. Lòt la menm kite m paske m twò dous. Monchè, gen granmoun nan jè a. Dre. Young money, young money.